Mezanmi, dat sa, ti gason al achte dlo a, l pa janm tounen. Oh! Kote l fè? Oh! Kote eleman an? Men l disparèt. Oh, mezanmi! Kot ti gason an? Lòt la al achte dlo, l pa janm tounen, m al chèche. Kounye a m pa konn sa pou m fè. M pa ka ale, m pa ka rete. M te nan wout mwen byen pwòp wi, kounye a gade sa k rive m. Bon, kòm se moute m ap moute, bon m kontinye moute. Petèt m a jwenn avè yo nan wout la. An, m vin kote w, m ap pale w pou byen w, m ap ba w konsèy kòm ti kouzin mwen. Ou pa vle pran l? Sa yon konsèy oubyen yon bagay ou vin di m? Sa yon konsèy li ye. Si yon moun ap pale mal de ou deyò a, m vin di w sa. Sa son konsèy li ye. M pa konsidere l kòm yon konsèy non, m konsidere l kòm yon tripotay. Ok. Ok, lè w vin di m sa, kisa w vle pou m fè menm lè w fin di m sa? M pa di w fè anyen, se sa. E pou ban m konsèy. Ou di e tripotay m vin fè. Ok. E si m fè manti sou ou, e pa tripotay ou vin fè vre? Men tripotay m vin fè. E pa tripotay ou vin fè? Ok. Woy! Yon jou a wè sa. Nou menm ayisyen nou toujou ap veye ma bay madanm a mouche nou menm nou raz. Madanm a mouche menm. Anbyen tonton m konnen w a misye. L oblije konnen? Se oblije konnen men m konnen mwen m konnen e lè 2 moun nan kay ap viv m konnen e lè sa gen madanm a mouche mwen menm. Ou pa wè ou menm ou pa wè kijan w ye? Sa w konn nan bagay sa w? Sa w konn nan renmen? Sa m konn nan renmen? Wi. Mwen m pa. An men si w gen mennaj okipe bagay ou menm a mennaj ou. Pa foure bouch ou nan sa k pa regade w. Antoulèka, mèsi manman. M p ap foure bouch mwen nan sa k pa regade m ankò. Apre sa, e sa m te vin di w, m ale. Men oke, pa enkyete w, m ap peye pou ou pou enfòmasyon an tande. Ok, mèsi. A yon lòt jou ankò. Si l posib. Ayisyen tripotay. Mwen konn kote l te gentan jwenn pawòl oh pi yo pa renmen m. Antouka renmen m ou pa sa pa gade m. Kyèt min dat sa kote misye min? M pa kwè e li k pou ta voye tenten la non min misye vin yon bon ide konsa kounya la min misye poko janm ka vini min. Yo piti ah Mesye. Dat map tann ou la min. Ah monchè bonjou piti. Sak tonbe sak tonbe. Pale cho pale cho pale cho. Wa valiz bay. Lonje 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 lonje. Yo boss. Sa m di w la men. Pa gen pa gen pale. Dragon la men. Se yon kesyon. Depi sou premye pòch la m te sipoze ke tap manyen bagay wi papa. Sa ki la? Oh. Mi min valiz gate min talè. Oh. Loucha. Men pousyè figi w. Sa w fè m la menm? Sa m fè w? Valiz sa pa gen anyen serye ladann non menn. Li pral la? Oh! Ah move sin papa, premye kou nou menn pou sa pase flay konsa menn. Monchè, poze w monchè, nan peyi sa pa gen fasil non menn. Ah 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 ah, pa gen ankò apre sa monchè. Poze w monchè. Non, sa pa fèt monchè. Premye kou nou wi menn pou bagay pase flay konsa menn, byen rapid menn. Ah monchè poze w. E lè fini tou, e pa moun m te pou non, m tap dòmi. E e e e kòb e kòb li te ba w la? Pou achte dlo a. 100 goud wi frè. 100 goud? Ki bò? Kòm m pa t wè lè l t ap lonje kòb la ban mwen an, m pa t gade, ban m montre w. Oh! 100 goud. Ou pran rès kòb la monchè? Bon m di w 100 goud pou sa m ta ba w manti la menm. Ah, ebyen kòm m pa t wè frè. Ok. Sa n ap fè, sa n ap fè? Yo, ki bagay lòt bagay ki de valiz sa nan men nou? Sa n ap fè? Ah, voye l dèyè. Yo, n ale papa monchè. N ap poze w. Poze w. N ap poze w kanmenm. Poze, poze. N ap poze w kanmenm. Nou pa tou fly. Feeling. Anba syèl ble sa, se la m abite. E se la w ap jwenn tout vye metòd aplike. Anba syèl ble sa, se la m ap lite. Wè, m p ap janm lache menm lè m ta bite. Anba syèl ble sa, se la w ap jwenn kè kontan. Se la w ap jwenn tristès ak nouvo sa k fèt lontan. Ble sa, se la m ap lite. Wè, m p ap janm lache menm lè m ta bite. Anba syèl ble sa, chak moun gen yon plan ki trase. Sa k ap viv lontan, sa k ret dezan, poutan li pase. Si yon moun te konnen l pa t nan. Yes, love. Ok. Mezanmi, gade bèl bagay, sista. Kòman w ye, pitit? M anfòm. Oh, chita non. Oh, m chita. Sa k pase? Apa kay ou bèl, w ap bèl. M pa janm wè w. Ou konnen, mal lavi k ap maltrete nou. Oh oh, jan figi a fre la ou di m lavi ap maltrete w. E nan betiz w ap pase m. Ah, ebyen pitit, ebyen si se sou figi moun w ap gade, w p ap janm konn tout moun lavi ap maltrete non. E paske se pa tout moun ki renmen lage kò yo. Ou konn sa w di a wi baby. Lòt jou m wè yon dam ki gaye w menm, pa wè w menm. Kounye a m di konsa, poukisa w pa plen tèt ou bagay sa yo? Se a pou pwoblèm m gen la, e pa nan tèt m ta ye. Ah pwoblèm pitit. Ah ann kite kantik ann pran priyè. Anba syèl ble sa. Weston, MC Boudji, Feeling. Anba syèl ble sa, se la m abite. E se la w ap jwenn tout vye metòd aplike. Anba syèl ble sa, se la m ap lite. Bonswa Tama, kòman w ye? Kot matant ou? Bonswa tonton, m anfòm wi, tati Jojo anndan an. Rantre non, m pral rele tati pou ou. Ok. Ou mèt chita, m pral rele tati pou ou. Ok pitit fi m. Gen la wi. Poze wi baz. Ah nèg pa kwaze menm non frè m. Monchè, e pa kwaze nèg pa kwaze non. Wout m fè yo, nou pa kontre. Pandan m kwaze w la papa, m te byen bezwen w wi menn. Sa k pase? Baz, e pa plen mwen menn. Pa two pran plezi papa. Pran plezi a moun ki sou pran plezi tande menn. Yo, mwen flou nan sa w ap di yo wi menn. Tande mwen k ap pale monchè. Wi menn, men fòk m konprann ou tou. Plezi a moun ki sou pran plezi menn. Si moun nan renmen w menn, ou wè l vle fè bagay serye menn. Men kounya misye moralis. Yo, m pap kite anyen pou la fanmi tande. Kite m bay kou tande frè m. Men pa bay kou a moun ki vin pare kou menn. Bon, lontan, nèg konn ap fè semèn, 2 semèn, jiska mwa, a tout sa nèg te konn ap gen de, twa, kat fanm. Kounya la, e pandan bagay la pi fasil la, depi yon moun ou kwaze moun nan, depi moun nan nan sans ou ankò li fè l avè w. Kounya e kounya w ap vin ban m prè frèch, e kounya w ap di m pa kraze moun. Yo, ban m ale tande menn, m kite la pou ou tande. Mwen w ap vin. Men kilè l ap chanje? Ki mirak! Bonswa Rod. Bonswa cheri, kijan w ye? Pa pi mal non, e ou menm? Ah, ou konnen, anfòm. Ah, m pa janm tande bri w. Bon, ki mirak ou pase wè m la? Bon, ou konnen sè m, chak bagay gen lè yo. Bon, ou tande tout bagay sa yo ap pase nan peyi a, ou pa janm pase wè m, men ki jan de fanmi nou ye? Ou genlè bliye si se nan menm peyi n ap viv. Mwen menm mwen bon mwen pase wè w, menm ou gen telefòn, menm yon apèl ou pa janm ban mwen. Wè monchè. Ou ka fè m gade yon ti dlo, silvouplè? Tamara! Tamara! Mèsi tati Jojo. Vini m pale w. Al dèyè ti dlo pou tonton w. Kèt! Dat misye mete m kanpe la, epi l pa janm vini. Pou jan m pa renmen tann moun, franchman misye raz. Epi telefòn li pa sone non. Bonjou beauté. Bonjou. Tann mwen m pale w silvouplè. Kijan m ka ede w? Bon, wa va eskize m si m deranje w. Avan m kòmanse, mwen felisite w paske w vrèman bèl. Mèsi. Mèsi pitit fi m. Ras pa pèdi vre non. Sanble avèk manman l tèt koupe. Ah yè pitit m al dèyè yon kòb. Bagay yo bèl non mom. Ah kite m ba ou pitit mwen pa jwenn kòb lan non. Sak pase? Bondye ou gran wi m mande w padon paske lè m pat jwenn kòb la m te vrèman fache. Men se an aprè Bondye ap montre m poukisa m pat jwenn li paske si m te jwenn li m tap pèdi. Mwen se Brian. M se Sandou. Bò isi a ou abite Sandou? Poukisa kesyon sa? Pou m byen di w, ou pa premye fi ki pase la pandan m te kanpe a. Vrèman? Se yon bagay m pa t janm espere wè yon zanj nan vi m. Chans pou mwen jodi a, mwen anfas ou. Epi se manti pou m ta chwazi bay tèt mwen? Manti ou verite? M pa ka anpeche w di sa w santi. Oh! Kot Tamara dat sa? Tonton l ap bwè gode a tou? Gad figi tifi a. Mèsi bokou pitit fi m, mèsi bokou. Dakò. Bon Jojo, kijan w ap pale ak timoun nan la menm? Hein? Bon Rod, kijan w te vle m pale avè l la? Ou wè l te sipoze kite gode a fè tout tan sa nan men w? Men se posib Jojo, si de granmoun ap pale, timoun nan pote yon bagay, li sipoze deplase aprè si n bezwen l n ap rele l wi. Wi konseye, pou vokasyon w rate. Se pa vokasyon rate non. Menm moun mwen pa konnen m pa vle nan erè. Alevwa pou se sè m, pou m ta kite w nan erè. Ebyen sè m, Poko lè m rive nan kafou a m jwenn yon timoun tonbe. Kèt, jenòm nan pa janm vini. Ey! Sa l Kèt! Sa l dwe gen la? Ey, tèt chaje. Jenòm nan pa janm vini non. Ey! Bagay yo anpil. Kèt! Ey! Kèt. Dat jenòm nan al achte dlo a li pa janm vini. Kot ti gason an dwe fè la? Kèt. Kote ti gason fè la mesye? Dat sa l al achte yon dlo li pa janm tounen. Oh. Kote eleman an? Ti nèg la ale a valiz lan wi. Sa w di m la? Jan w tande a pitit. Mwen byen kontan, ou pa ka enpeche m fè w santi. Pandan ti tan sa tout dega w gentan fè anndan kè m. Kèt, ou genlè te debouche. M di w ke m pa ka anpeche w di sa w santi, men m pa di w ka fè m resanti sa w santi. Ah, ok, m ale. M rete fè twòp tan kanpe la. Avan w ale, pataje telefòn ou avè m silvouplè. M pa gen telefòn non. Bye! Kèt men. Yon bèl timoun konsa pa gen telefòn. Piga e manti Sandro ap ban mwen non. Mèt tout tan sa ap pale la ti pitit la, misye pa janm vini. Mwen misye pa janm vini papa, lage pyem papa. Se pa lòd non, imajine w yon moun se li fè tout bagay pou ou. Majorite sa k pral nan vant ou se li menm ki prepare l, se li menm ki ba w dlo, tout sa w bezwen li fè pou ou. Tande, tande jan l ap koupe dèyè. Moun sa w dwe l yon ti moso respè. Ebyen, kòm ou pale de manje, tout sa k pral nan vant mwen, w a ranje avè l pou nou pete fyèl mwen, bann nou tout se menm. Bon, kòm tout sa m di w, ou derefize konprann mwen, m ale. Mwen pa t vin pou diskisyon. Si w te vle. Kounye a li gen moun ki pou pran defans li, mwen pral pou li deyò a.